sèl bagay, pitit fi m, sa m te ka di w, konsèy m te ka ba ou, pran tèt ou ak jenn gason nan Sendomeng, paske m gentan konnen e pa mwen menm k ap mari w. M konnen fò w gen moun pa w. Men, pran tèt ou, e sèl ti konsèy sa m te ka ba ou, paske se pitit mwen ye, m pa ta vle w tonbe nan yon bagay ki pa bon. An palan de sa, ou pa di m non si w gen ti gason m ap koze avè w. Non. Ou kwè sa? Wi, m pa genyen non. Anben oke pitit fi m, pa gen pwoblèm. M pa t ap ba w manti manman. Anben oke. Konnen mwen menm avè w nou alèz. Antouka, ann ale. Konn tande bagay sa toumante men. Franchman, m pa konn sa k pran manzè la ki fè l vini. Manzè Ayiti byen pwòp, kounye a l vini men. Den men. Si l te vini oke, yon fanm jalouz konsa, kote l pran pran fanm? Ah, men sa pale pou kò l, sa gen. Pa pale pou kont non men. Sa gen menm. Yo, ha? Mennaj mwen vini men. Oh! Waw, m vrèman kontan bagay sa yo papa, konnen ou pral byen pase monchè. Kòman byen pase a menm? Oh, mennaj ou vini frè, sa fè plezi. De jou m pa konprann ou menm, mennaj mwen vini, mwen ki ta pou kontan, m pa kontan ou w ap kontan, poukisa w kontan? A zanmi m ye patnè m ye, mennaj ou vini m kontan frè m. Sa k fè w kontan? Paske ou pral byen pase ak mennaj ou. Kòman byen pase a menm? Yon fanm jalouz konsa? Ah monchè, yo, bèl bagay menn, wè, li te dwa gentan vini, paske vi w ap mennen yo menn m pa kontan yo frè. Yo, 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 ou tonbe sou tèt menn. Yo, li te dwa gentan vini. Te dwe vini pou kisa? Ah monchè. Pou vin anmègde lespri m? Ah sa ou rele sa anmyade? Li vin pwoteje w ou di anmyade? Oh, pwoteje, konsa moun pwoteje moun? Tanzantan, ban mwen, ak kiyès w ap pale la? Cheri, ou te sesi sela, e pa m tande yon moun ap mande w, oh, sa w pwoteje a? Non monchè. Konsa w fè m? Yo, baz, m renmen libète menn, m renmen libète. Baz, m pa prete tande papa menn. Baz, m byen kontan ti manzè vini yon sèl bagay kenbe fèm avè l menn, pa fè manzè a fache menn, mennaj ou menn. Pa gen pwoblèm baz. Pa fè l fache non papa. M p ap fè l fache. Enben. Ou kontan l vini? Ou mèt ale, ou mèt ale m ap di w. Wout li te vini an, li ka tounen ladan l. Pa gen pwoblèm. Gad ale misye byen kontan. Monchè, e pa nèg pou m zanmi non menn. Mwen m pran pa pou m pou m gen fanm jalou. Gad ki dlo! Cheri! Kòman w ye? Kòman w ye? Anfòm mwen. Mwen la, m anfòm. Sa w fè menm? M la m poze m. M pa janm jwenn ou lè m rele w nan telefòn non. Ah pitit, telefòn nan la m prèske pa sou li. Kòman mesye a ye? Ah mesye a la pitit. Waw men, dat map tann Mito la men, m pa janm ka wè misye. Bon kilè pito m rele misye pou m konnen. Lè map tann misye la, m pa ka wè misye menm. E m te di misye jodi a gen machandiz kap vini hein. Ban m rele Mito m konnen. Oh, yo, gade 69. Sa gen la frè? Ou menm nan rele la hein men. Ap gade ki machandiz. Sa gen la non. Yo men, wè sòlda sa men. M vin avè misye kòm m toujou di m bezwen yon sòlda frè. Ah ok, sa gen la frè. Ou vle di avè di men gon machandiz kap vini la sa yo se yon machandiz m bezwen pou likide pou mwen bagay sa yo. Ou vle di, ou konnen lari a. Ou vle di fò pridan, ou konn sa m di w la fò pridan. Mito te gentan, m kwè Mito ap esplike w bagay yo tou. Yeah, mwen menm se vi lari a m fè. Ebyen, ou kwè ke ou ka travay, pa vre? Yeah man, n ap travay ansanm. Men ya, depi ou ka travay so, men sa sèlman raz, mwen m pa vle, m te ka di w m pa vle trèt. Ou konn sa m di w la? Non, non, pa gen sa menm. Pa gen sa menm. Nan lari a, e pou sa n brase. Ok, depi se trèt, m pa sèvi a trèt. Ou konn sa m di w la? Ou wè nèg sa m mennen ba w la papa men. Nèg sa e nèg pa m misye. E paske m kwè nan li men. Yo men m pa prete men, m ap kite nou men paske m gen pou m deplase la frè. Yo, kat tèt la pa ka an plas men. Yo. Isi, kontwole mayo wi. Ok, n ap jere tout bagay. Ya men. A vrè di pou m di w frè. Yeah patnè m. Machandiz yo gentan vini deja. An menm tan tou, mesye sa w ap di a la, mwen mesye sa m prèske pa sou li wi mwen menm. Pa di m ou pral pran mesye a pou mete l nan kwen non. Bon w ap pale nan kwen mwen m te gentan voye l jete mwen menm. Kisa? Wi. Pou ki rezon? An menm tan sa pitit, m kwaze a yon ti jenòm pitit. Tèt chaje. Sa w di m la, bon bagay. Wi pitit, e li a w ap konnen. Wi cheri a, yon ti jenòm. Sa vle di ou gentan voye mesye an jete la? M te gentan voye l jete anvan sa wi mwen menm. Oh oh. Men pitit, m p ap ka rete non. Pral regle yon bagay pi devan la, n a pale cheri. Ebyen ok kòkòt, n ap pale cheri a, m ale. Mesye, hey, sa se afè la? Hey, fanm, wo! Fanm! A vrè di menn, m bezwen moun ki pou likide machandiz la pou mwen, ou konn sa m di w la? Sa vle di, men epi tou baz, fò trè veyatif menn, pou pa twò bagay, fò veye anwo, veye anba, ki vle di m pa vle cho, ou konn sa m di w la? M pa vle cho ak bagay sa yo. Ok baz, paske mwen menm nan domèn nan lontan, ou wè sa m di w lan, m ap trè veyatif nan tout bagay epi n ap jere tout mouvman yo nèt. Sa m di w la, men m pako konn kilè n ap kòmanse travay la. M byen di w nan jou yo la, so ou sipoze kòmanse travay, paske machandiz la gentan la deja. Bagay sa m ap senp rele bòs la, epi pou ka likide machandiz la. Ou konn sa m di w la? Epi. Woy Bondye! Pa de kontan ti jenòm sa fè kè m kontan. Anfen. An menm tan, kot Milove? Milove! Vin pale w pitit mwen. Men manman. Oh, sa t ap fè anndan la? Jwe m t ap jwe. Bon, apa bouch ou awoze? Sa, e pa timoun ou ye? Vin fè ti chita pou nou pale. Wi, pitit mwen. An menm tan, ou pa di l non. Kisa, manman? E si w pa gen moun k ap koze avè w? Wi, m gen ti gason k ap pale avè m. Gen ti gason k ap pale avè w? Wi, manman. E sa, kot ti gason sa a rete, m ta renmen konnen? M poko konn ki bò li rete paske pale m di w l ap pale avè m. Ok. M ap ba w yon ti konsèy. Wi. Ou chonje m te di w, isit se mwen k zanmi w, m pa ta renmen pou w al nan renmen. M pa di w pa renmen non, pa ti fouye. Depi w kòmanse gon laj, w ap jwenn ti gason koze avè w. W ap renmen an, men fòk mwen okouran. Olye ke w al fè yon bagay an kachèt pou m pa konnen, pito m konnen. Ou tande? Wi. Ebyen, an menm tan tou m ap pale w de yon ti jenòm mwen genyen. Ou tande? Trè byento l gen pou l vin viv avèk mwen anndan kay la. Wi. Ou tande? Wi. Bon, ou konnen ti zanmi m ou ye, mwen menm mwen, e mwen k zanmi w, se ou k zanmi m, m pa esplike afè m avèk lòt moun. Anben oke manman. An pasan, m te gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la? Ti gason k ap pale avè m nan, m te vle prezante w li. Men m pa gen pwoblèm avè w non. Ou ka prezante m li, ou ka vin avè l, ou vin anndan kay la avè l, ou prezante m li nòmal. Anben oke manman. Epi aprè sa, aprè sa mwen menm avè l nou pral pale de granmoun ak granmoun. Anben oke manman. Men menm si w wè jan w ye a, pase mwen, ou te mèt te gen milyon ane, se timoun ou ye pou mwen. Anben oke manman. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen mèsi wi, m ap wè w. Dakò cheri. Enben, ban m nimewo telefòn ou epi dja pou m ka rele w pou machandiz la. Ah ok, mon patnè. Nimewo telefòn nan se 8 29 359. Sa manman ap plede pale de ke oh m pa gen mennaj epi li menm li di l ap mennen yon moun nan kay la. M di l m ap mennen yon moun vin la tou. Ok. Non an se Jidnè Pamay. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. M kontan ke m jwenn yon bòs m pral travay ansanm avè l. Ou bèdè frè. Ok. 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 Mwen menm fò m gen mennaj mwen. Milove! Sa m tande nan bouch ou la? Jwe m ap jwe nan telefòn nan wi. Oh, anben m soud? Wa manman. M pa soud. Kisa m di? Chita manman. Ban m chita pou m ka tande byen. M tande w di konsa wi. M pa vle w gen mennaj.